Nou salye nou, zanmi telespektatè Tele Kreyòl. Non mwen se Reynald Raphaël. Nou vini jodi a pou nou anonse ou yon bòn nouvèl. E bòn nouvèl sa, li konsène asirans sante nou. E se poutèt sa ke n ap resevwa nan studio Tele Kreyòl, Marie Charlot Jocelyn. Mèsi Reynald. Nou salye Tele Kreyòl. E kòm Reynald sot di, nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Maself lanse yon kanpay de mobilizasyon pou asire ke tout moun sa yo kontinye gen Maself. Men pa bliye, Maself renouvle asirans li chak ane. Pou se fè, Maself voye yon anvlòp ble pou tout moun te kapab resètifye. Si yon moun pa t resevwa anvlòp ble sa, se pou nou rele Maself nan 1 800 341 29 00. M ap reprann ankò, 1 800 341 29 00, oubyen kontakte ajans nou, Cultural Bridge. Nimewo nou se 781 885 14 83. M ap repran ankò, 781 885 14 83. Pye kout, pran devan. Chers amis, chers téléspectateurs, mesaj sa a te vin jwenn nou gras a kolaborasyon Cultural Bridge, Haitian Health Institute et Télé Créole. Mèsi.